Guys, m pap ba nou manti, bagay yo anpil. Bagay yo anpil pou Ayisyen. Sitou Ayisyen k ap viv Repiblik Dominikèn. Maten an, m pantan sou yon videyo. Bon, sa gen prèske 2 jou de sla. M te pantan sou yon premyè videyo. Kote yon dam gen tranche l al akouche. Dominiken pa vle l antre nan lopital la. Sa se yon gwo wont pou nou toujou. Epi maten an m al tonbe sou yon ti videyo frè Gab. Frè Gab pale verite 100%. M pral envite nou tande videyo a. Men avan m envite nou tande videyo a, m ap fè yon ti deba sou sa. M se yon nèg m pa renmen pale nan sa k ap pase de peyi m. Paske Ayisyen, lè yo lan difikilte, yo santi yo pi alèz. Alò, laplipa. Gen Ayisyen, lè w pale l, li p ap tande w. Li toujou di w nèg sa ap chache views, nèg sa ap chache like, l ap chache abòne, bagay. Li bezwen fè lajan, patati patata. Men, moun nan p ap tande verite. Imajine w, pou yon fi a tranche, pou se nan lari l ap akouche tankou bèt. Bon, alò eskize m si m lage l konsa. M pa wè l fè sans mwen menm. Èske nou la? M pa wè l fè sans non la. Se sa k fè m di waw, m pa ka pase sou videyo sa konsa pou m pa fè yon ti deba, yon ti dyalòg. Alò ou menm ki fèk tonbe sou chanèl la, si w vle ankouraje nou, ka kite yon like, ba nou abòne, pataje l, lage l nan yon gwoup pou lòt moun aprann sa k ap pase nan peyi a. Paske nou menm nou se zen sou zen. E lè nou di nou se zen sou zen, nou pa pote zen an sèlman. Nou pote klarifikasyon pou moun yo tou osi. Ebyen, m kite nou la. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Babay. Depi w pa gen papye nan peyi, kòman w ka konprann ke pandan w an Repiblik Dominikèn, yo mande w pou tcheke chak mwa? Kote w konn tande bagay sa? On viza rete on viza. Yo mande w tcheke chak mwa pou fè, ann di nan 1 an pou tcheke 12 fwa. Nan 12 fwa pou tcheke nan 1 an an, pou w ap tcheke nan bò ayisyen an tou. Kidonk, nan 3 zan paspò 10 an w genyen an ka fin plen. Moun ki an Repiblik Dominikèn ki nan lajwa k ap byen pase, on sanwont ou ye depi w se ayisyen. Ou pa ka alèz non lè w wè frè w an difikilte. Lè m ap gade on ayisyen y ap pran, y ap fouke, y ap antre anndan lopital pou y ap pran ti bebe, pou y ap pran moun ansent, pou y ap fèmen w nan on machin, pa menm gen klimatizè, yo fèmen w tankou poul. O men imigrasyon yo pran m jodi a la, demen si yo ye m dwa tou ap griyen zo dan w. Mwen m pa ka di w sa. M ap di sa avèk ou ki Repiblik Dominikèn. Bon kouraj. On moun k ap viv an Repiblik Dominikèn lavi w nètman pi di ke lè w t ap viv an Ayiti. Wi gen katouch, wi gen kidnapin. Men lè w Ayiti ou ka leve ou pa manje, ou gen on matant ki voye on ti diri pou ou. Ou ka leve ou pa manje, ou manje on ti pate. Men la Sendomeng, pou antre la, pou ale nan makèt gen on kote k rele Ole Kisasa. W al antre la, pou al fè makèt la, nenpòt 5000, 10,000, 15,000 peso pou gen nan men w, pou makèt la ka bon ti tan. Ou gen pou ap peye InDriver, pou ap peye Uber, nenpòt. Ayiti la, ou konn pran ti wout, ou pran ti moto, ou konn pran ti kamyonèt ou. Epi, lè ankò, ou gen kay pou ap peye. Dèfwa e twa Ayisyen k mete ansanm, yo chak pran yon chanm pou yo peye yon kay. E ki jan w ap janm alèz? Ekonomi Ayiti an la, tout building nou wè k an Repiblik Dominikèn, li gen yon touch Ayisyen ladan l kanmenm wi. Youn nan bagay Dominiken fè plis kòb se imobilye wi. Se Airbnb wi. E jodi a la, ou ka konprann ke w fin fè yon edifis, epi kounye a la, lè w al anfèmen l antanke Ayisyen, yo pa vle lwe w li. Kidonk, yon peyi konsa, lè w pran le ka de ti jèn fi yo k an Repiblik Dominikèn, e pwostitiye yo ta pwostitiye. Lè w pran ou tande nèg k ap sòti Etazini, k ap vin kouche yo. Gen jèn fi lontan, lè yo t ann Ayiti, gen moun ki Etazini, yo te konn fè stil, yo te kay manman yo. Yo te kay papa yo. Gen ki te nan ti lekòl yo, ti inivèsite yo, gen ki te nan lekòl pwofesyonèl, gen ki te gen ti biznis yo ki te konn ap mache, yo te ka fè stil. Men lè yo rive Sendomeng, kounye a la, yo vin genyen bil lwaye, yo vin genyen bil kouran, yo gen entènèt pou yo peye. Kounye a, yon dyaspora sot kote l sòti vin kote l. Mwen menm antanke kretyen, m ap di l non, m ap eseye wè kòman m ka fè l reziste. Men si l kouche avè l, dèfwa, e pwoblèm lavi wi. Si l kouche ansanm avè l, se paske l pa gen peyi wi. Jodi a la, ki ka jèn gason nou yo ki lage, ki kwè se feyton pou y ap fè? Ki ka jèn gason nou yo ki kwè ki lage, ke yo pa gen anyen ke y ap regle anndan Sendomeng? Se paske nou pa gen peyi. Nèg yo anvi travay. Jodi a la, w gade yon ekip jèn gason ki bòs mason. Nèg yo ap leve de seri de gwo bagay lou. Nèg la konn ret sou tèt yon kay. W ap pase pou wè l ap leve de seri.